ou pran kilòt pou sa pi bon, chak jou ap kite kilòt. Tèt toutrèl, tèt toutrèl, tèt toutrèl, tèt toutrèl. M pa wè w menm non, non menn. Ey! Kanpe bò patnè w. Ey! An palan, detan misye vin la menn. Misye, se li te di konsa l bay misye yon nouvèl ba w. Yo te ba w nouvèl la? Mò ke m gen lanmou. Pale, sa w genyen menn? M lage misye. Ah, vini monchè, vini nan baz sa. Sa w genyen menn? Bon, mwen pale avè nou, nou ret la n ap pale tenten menn. Pale, pale. Di dòmi sot manje. Ey, ou wè jan m ye maten an menn. Pa nòmal menm non. Sonje kot tonton m nan. Kote w te mennen m nan, e pa sa? Sa t genyen menm? Nan fèt la. Kounya menn, misye menn. Kounya misye menn ki al pran pwen. Kay dyab. Sa konn l gen lajan? Oh, gen lajan menm mon. Imajine yon nèg ap depanse nenpòt 3000, 4000, 5000 dola nan yon vye bagay menn. Ki vye bagay sa? Kòmsi pran fanm ap mennen lakay li, bagay sa yo ap depanse kòb. Pito e fanm li pran li pa bat laponyèt. Alèz mon rè. Ban m di w menn. Kounya misye al pran pwen kay dyab. Ou konnen bagay sa yo, depi w pran pwen e bagay kòmsi jou pou jou, dat pou dat. Dat pou dat, manje w kanmenm. Ya menn, ya. Kounya menn, misye menn k al pran pwen an kay dyab la. Epi, men, dyab la ba l yon prensip. Li di l piga machin frape l. Kòmsi, lè l ap mouri. E lanmò machin l ap mouri. Ya mwen kwè sa. Sa vle di l mèt, si yo mèt tire sou li, l p ap pran nan bal. E machin sa yo mèt pou frape l. Kounya misye tou moute andeyò, li pran tout sa l te genyen. Bon bagay monchè, pa tèlman gen machin andeyò. Alèz. Li achte yon kay bagay sa yo andeyò. Misye moute andeyò, li tou al viv. Ou konnen andeyò pa gen machin, bourik, cheval bagay sa yo. Pandan misye rive andeyò menn, men misye sonje ti pitit fi la, Chris. M konnen menn. Kounya. Wa dezòd pa w. Kounya, pandan ti pitit la ap jwe avèk yon ti machin. Ougan te di l konsa, e lanmò machin l ap mouri bagay sa yo. Machin ki pou frape l, menm si l pran nan bal, li p ap mouri. Pandan ti pitit la ap jwe a ti machin nan, ti machin nan nik frape l nan pye, se kadav. Bò isit m pè nèg.